Bon jan, kote w te ye? Ah, ou konnen m te sòti, m t al chèche yon travay deyò a la. Ki kote sa, Jan? Dat Mika vin la. M ap pase isit. M la, m la. E, pa fè anyen la, pa kite anyen m la. Ah, kò m pa bon, Jan. M konnen. Bon, se je nou la k ap ban m pwoblèm. Se vre? Je nou yo vrèman ban m pwoblèm malgre m t ap pale a Mika. Oh, Jan, doulè, doulè. Je w anfle, je w anfle vre. Doulè. Apre sa, Jan, sa gen la menm? Oh, pa gen anyen, m pa jwenn anyen nan lari a. Mika vini, Mika mande m kot papa m, m di bon, m pa konn kote Jan ale, paske w sòti, ou pa janm antre. Ooh pwoblèm Jan pwoblèm pwoblèm m tap pale avè Mika bon map fè Mika konprann kèk bagay Mika te sòti Mika pran yon pakèt tan deyò lè Mika vini map di bon sa ki nèvem nan Jan Mika ap esplike m yon bagay m di Mika E pa konsa. L ap ban mwen enflamasyon. Mika ap rele sou mwen. E pa enflamasyon, madan Jan. Enfòmasyon. Non, fò w konnen e mwen ki manman Mika. Ok, m ap pale a Mika, fò Mika konprann mwen. L ap rele sou mwen. Oh non, se pa enfòmasyon, enflamasyon. Non, se pou sa ou mete timoun nan lekòl, pou l ka korije manman l si manman l mal pale. Nan, Mika kòmanse pouse e lè fin ankò mon nouvèl. Mika di, Man, m jwenn avè on jennonm byen fre, byen nòmal. M di Mika nou leve atè a. Li di, ou kòman sa manman? M di, nan, nou leve atè a. M di, paske se moun sa yo mwen menm a Jan n ap chèche. Moun de kalite, moun de byen. Hein? Imajine w Jan, nou gen timoun nan, nou pa ka fè anyen pou li. Si Mika pote on moun de klas ban mwen Jan, l ap fè nou byen. Men m gen sa yo, m pa ka fè anyen avè w nan. Bon, madan Jan, m konprann ou madanm ou. Vrèman, si Mika jwenn on moun pou ou ki pou fè afè ak li, se pou pale a Mika. Se manman k pale a pitit fi, li ka mal pou l pale a papa l, li ka pale avè w. Fòk ou ka pale avè l. Kote li ka tande w, li ka pa tande mwen menm. Bon, jan mwen menm, de tout fason, m di Mika konsa, pou chache yon moun ki ka ede m. A depi maten m anvi bwè kafe fò, m pa kapab. Akoz pa gen mwayen, m pa ka bwè kafe fò. Men si Mika pote yon moun de byen ban m, yon moun ki ka ban m ti kòb kafe m. Mika kanpe nan figi m, li di, o manman, kòman fè pou w di m se yon moun ki ka ban kòb kafe pou m pote? Men w pa ka panse l konsa, madan Jan. Ou pa ka prese l. Sa w ap di konsa la w menm Jan, en? Sa w ap di konsa, en? Ou ka wè l ka vin nan kay la yon moun, ou pa konn ki jan de moun li ye. Gen de moun ki deyò ki gen lajan, ou pa konn ki de zak y ap fè. Se ou k pral wont demen. Non Jan, sa m di se li k pou ki pase. Non, m p ap dakò. E li k pou ki pase. Paske se sèl Mika m genyen, tout sa m genyen se nan Mika yo pase. Se vre madan Jan, m ka konprann. Ou pa konprann sa w ap di a Jan, Jan ou pa konprann. M p ap asèpte. Se pitit mwen li ye, ou gen chwa pa w, m gen chwa pa m. Non, li pa gen pwoblèm avèk vwa a non. Sèlman. E Dadou sipoze dakò avèk ou pa rapò avèk moun Mika, paske ou konnen se Dadou k pral pran devan. Non men m pa konn ki moun li ye. Non. Non li pa gen anyen, non li pa gen anyen. M konprann. Non jan jan Se lè l vin mennen l, aprè nan vin mennen l, si m wè ou pral prezante m, bon m ka dakò, men m pa wè yon bagay, èske m ka al dakò li? Manman ka dakò, manman pi cho, papa ka pa cho. Paske ou sonje ti gason li pral gen pou l swiv nou, pa vre? L ap vin di mwen, l ap vin la, kounye a l pral wè ke se yo, kounye a l pral di konsa, oh, si m te konnen m te dakò avè w. Wi, se la, sa se yon bèl ide. Se pa paske pawòl la pa bon non, se ki vle di ou konnen m t ap bat pou l te tou dirèk avèk sa m te di nan premye epizòd la. Men tankou ide sa Mika di a, bagay sa yo la, e sa w sot di talè a la, e konnen m kwè sa se te konnen. Se nan aprè l vini m ap vin dakò. Wi paske ti gason pral swiv mwen, l ap vin la, li pral wè, kounye a paske l ap abiye fre, l ap vin dakò. Mika pa ta sipoze tou jwe la, eskize m wi. Wi Mika pral jwe kounye a. L ap pran, n ap pran l k ap sot lekòl. Non l poko. Wi bon e lekòl m ap soti. Li poko al lekòl non. Non nou te di lekòl ap ouvè lendi nan lòt epizòd la. Lendi, fò lendi a ta gentan rive. Li pral pran enfòmasyon pou lekòl. Non, li, ou pa sonje Mika te di li ta pral lekòl lendi? Non, tande, nou ka pran Mika la, nan konvèsasyon sa la. Aprè sa pou n pran bout videyo kote li sot devan lekòl la pou l rive la. E pa lekòl l ap sòti toujou? Wi, se lekòl l ap sòti, pandan l devan lekòl la, men nou ka pran pati sa la. A men wi, etan l vin sot lekòl la, menm kontinite la. Wout, kite pitit la, Wout. Epi nou pral pran kòmansman an. Konpè Jan jèl mwen tanpri. Èske n ap pran e bò Kanpanema pou n ta pran pou n pran foto bay lekòl la a t ap pi bon wi. A men sa m ap di w wi, èske lè l sot lekòl la, nan lekòl la l p ap vin la? Wi, l ap vini. Etan w tou pran la, e sa m di w wi. Se sa m di w la wi, m di w konsa n ap tou pran Mika la. A men se sa m sot di w te di m non an wi. E ou k sot di m non an avan wi. Ou genlè fon ti dekontwole, gad boul je Billy kap gade mesye. Dos, tres, cuatro. Cinco. Bèl wè gad cuatro sa eh. Un. Men vin filme l an. Dois. Tres. Cuatro. Titou. Titou. Seis. Titou. Kiyès Titou sa? Eh. Seis. Ann ale non. Angel genlè gen dòmi. Mòde je l ap piyan piyan. Un, dos, tres, cuatro, cinco, Enben, Mika p ap jwe. Mika p ap filme ankò. Èske jan lage a e bon? Ah manman. Bon Mika, kote w te ye? M t al lekòl la manman. Ou t al lekòl la? Wi. E poutèt telefòn wi ki fè m pa rele w. M t ap rele w pou m konn kote w ye Mika, ban m pwoblèm e jan pa la menm pou m pale a Jan. M t al lekòl la manman, m t al pran enfòmasyon manman, ou konn sa deja. Enflamasyon. Enfòmasyon. Kisa ki enfòmasyon an Mika? Mwen konprann bagay sa ki gen pou fèt lekòl la manman. Epi ankò dat sa. Wi manman, pandan m te nan wout la te gen yon ti gason k t ap plede rele m manman. Ti gason kisa? Yon ti gason manman, te met chemiz, pantalon twal. M pa konn. Apre sa ankò? Apre sa manman, li te kenbe m ap pale, m pa t vle ret nan pale. Non, kisa l di w pitan paske gen ti pawòl serye li ka di w. Li di m konsa oh li renmen m bagay sa. Oh, li renmen w pitan. E ankò kòman w wè l? Hein? Action. Di m non, kòman w te wè l? Yon moun ki an chemiz, li di l gen byen bagay sa. M pa te. Oh, li gen byen? Wi sa yo bay la. Oh pitan m, gade eta n ap pase, gade. M sot lekòl la menm anyen ou pa pran. Li di w li gen byen epi w di poukisa. Sa sa vle di? Non, ou di, e sa sa vle di, sa vle di si moun nan gen byen, sa vle di pou m aksepte moun nan pou sa? Non, Mika, fò w konprann byen sa m ap di w la. E gade depi maten m leve, menm yon kafe fò m pa ka pran. Men si gon moun de mwayen k ap pale avè w, le maten m ap toujou gen ti pen mwen la, en. Epi m bwè ti kafe, m ap gen ti kòb mwen pou m ba ou, Mika. Lè di petèt pen ak kafe ou pral ban mwen. Ah, Mika, m pa bezwen jenn gason k ap met pantalon sou mouda. Hein, ki pa ka tache sentiwon yo byen. Ban m on moun, Mika, on moun ki nòmal, on moun ki ka leve nou atè a. Kisa w wè Jan ka regle pou ou? Si moun nan gen kòb, manman, sa vle di on bon moun li ye. Sa w ap ban m kenbe la, Mika? M di w on bagay epi w ap vin ban m istwa, hein. Wi manman e mwen k pral ret a moun nan. Ou k pral ret a moun nan. E mwen menm m ap leve atè a. Enben mwen menm k ap leve atè e pa moun nan non. Oh oh, enben e sèl ou menm m gen wi Mika kòm pitit. Enben sa, enben e sou kont gason m pral rete. Si te sou kont gason. Enben manman m pa renmen sa w di a non manman. E lekòl ou mete m fò m fini lekòl mwen anvan pou m fini inivèsite paske mwen k pral leve w atè e pa gason k pral leve w atè. Enben epitan, m pa janm di w pa fini lekòl. Men lè w pote yon moun ki gen mwayen ban mwen, hein gade mizè n ap pase. Men manman enben vann mwen pou moun ki. Kisa m ap vann ou an Mika? Hein m di w yon bagay m granmoun fin pale wi. Oh oh m ap vann ou, a kisa m pral vann ou an? Mete manman fò m fini lekòl mwen m aprann yon bagay. M di w pote yon moun de klas de nen ban mwen. Oh oh. Ban m fè yon la menm m vini ou pa. Kisa pou m fè? Ebyen se la m ye avè w la wi. Men si w pote yon moun de klas, de figi, de nen, m ap ka jwenn yon bagay pou m fè pou ou. Men a timoun kounye a alèkile pa pran reskonsablite yo non. Pou Mika kanpe nan figi m, l ap di m, o, fò l sesi, fò l sela. M ap tann Jan an vini. Pou m konnen èske e pa mwen ki granmoun. Fò Mika pote on moun ban mwen, e ki ka ban m ti tchotcho mwen, fouye anba bra mwen. Manman, ou pale twòp, tande non. M pale twòp, oke, di m pale twòp. Bon Jan, kote w te ye? Ah, ou konnen m te sòti, m t al chache yon bagay deyò a la. Ki kote sa, Jan? Dat Mika vin la. M ap pase isi. M la, m la. Eh, pa konnen la, pa kite m la. Ah, kò m pa bon, Jan. Konnen, bon se jenou la k ap ban m pwoblèm. Se vre? Jenou yo vrèman ban m pwoblèm malgre m t ap pale a Mika. Oh, Jan, doulè, doulè. Yo anfle, yo anfle vre wi. Doulè, apre sa, Jan, sa gen la menm? Ah, pa gen anyen, m pa nan anyen nan lari a. Mika vini, Mika mande m kot papa, m di bon, m pa konn kote Jan ale, paske w sòti, ou pa janm antre. Ooh, pwoblèm, Jan, pwoblèm, pwoblèm. M t ap pale avè Mika. Bon, m ap fè Mika konprann kèk bagay. Mika te sòti, Mika pran yon pakèt tan deyò. Lè Mika vini, m ap di, bon, sa ki nève m nan, Jan. Mika ap esplike m yon bagay. M di Mika, e pa konsa. L ap ban mwen enflamasyon. Mika ap rele sou mwen. E pa enflamasyon, madan Jan. Enfòmasyon. Non, fò w konnen e mwen ki manman Mika. Ok, m ap pale a Mika, fò Mika konprann mwen. L ap rele sou mwen. Oh non, se pa enfòmasyon, enflamasyon. Non, se pou sa ou mete timoun nan lekòl, pou l ka korije manman l si manman l mal pale. Non, Mika kòmanse pouse, lè fin ankò mon nouvèl. Mika di, man, m jwenn avè on jennonm, byen fre, byen nòmal. M di Mika nou leve atè a. Li di, ou kòmanse a manman? M di, non, nou leve atè a. M di, paske se moun sa yo mwen menm a Jan n ap chèche, moun de kalite, moun de byen. Hein? Imajine w Jan, nou gen timoun nan, nou pa ka fè anyen pou li. Si Mika pote on moun de klas ban mwen Jan, l ap fè nou byen. Men m gen sa yo, m pa ka fè anyen avè w nan. Bon, madan Jan, m konprann ou madanm. Vrèman, si Mika jwenn on moun pou ki pou fè afè ak li, se pou pale a Mika. Se manman k pale a pitit fi, li ka mal pou l pale a papa l, li ka pale avè w. Fòk ou ka pale avè l. Kote li ka tande w, li ka pa tande m mwen menm. Bon, Jan mwen menm, de tout fason, m di Mika konsa, pou chache yon moun ki ka ede m. A depi maten, m anvi bwè kafe fò, m pa kapab. Akoz pa gen mwayen, m pa ka bwè kafe fò. Men si Mika pote yon moun de byen ban m, yon moun ki ka ban m ti kòb kafe m. Mika kanpe nan figi m, li di, o manman, Kòman fè pou w di m se yon moun ki ka ba w kòb kafe pou m pote? Men w pa ka panse l konsa, madan Jan. Ou pa ka prese l. Sa w ap di konsa la w menm Jan, hein? Sa w ap di konsa, hein? Ou ka wè l ka vin nan kay la yon moun, ou pa konn ki jan de moun li ye. Gen de moun ki deyò ki gen lajan, ou pa konn ki de zak y ap fè. Se ou k pral wont demen. Non, Jan, sa m di se li pou ki pase. Non, m p ap dakò. E li pou ki pase. Paske se sèl Mika m genyen, tout sa m genyen se nan Mika yo pase. Se vre madan Jan, m ka konprann. Ou pa konprann sa w ap di a Jan.